Kondisyon lavi ijyèn fanm ak timoun sou plas Ditali parèt trè kritik. Yon espas ki gen plizyè dizèn abitan Lasalin ki refijye yo aprè gwo zak banditis ki pa sispann repete nan lokalite sila depi plis pase 8 mwa. Refijye sila yo ki t ap pale nan mikwo nou di yo riske enfekte anba gwo maladi. Sèl mwen menm mwen gen 2 timoun. 2 timoun mwen gen an yo, yo pa gen papa nan men. Chak lè lapli a tonbe, lè twou a plen, e pote m kenbe timoun yo nan men m, vè ap monte tout nan pye m, tout nan figi m, kote m kouche a menm plen vè. M pa ka respire, m ap kouri, pou m pa ka kouri moute, m pa ka kouri desann, tout bò pou m kouri, e dlo Dèlma. Tout kalamite nèt, e li menm nou tout nèt ap sibi sou plas la la. Dlo tou yo lave machin nan, e li menm, e li menm m al pran, m al pran, m mete l la, m mete ti klowòks ladan l, e ladan l, e li menm nou lave, e li menm nou bwè. Dèfwa nou konn, dèfwa m pa gen, menm 5 goud m pa konn genyen m achte dlo ba yon ti bebe. Yon ti bebe 8 mwa m genyen. M mete klowòks nan dlo a, lè m wè m pa gen 5 goud, m mete klowòks, m pran dlo a, m ba li bwè, mwen menm, mwen menm tou e li menm mwen bwè. Men pwoblèm ki vin andire nou plis. Lè lapli tonbe, Dèlma a desann la, li pran ti veso nou, ti bagay sa nou gen la, ti vye moso dra pye kanson pou nou dòmi. Yo mouye, oubyen a labou nou jete yo. Gen de lè e vye kanson nou foure sou nou. Lè a nou la, de bra pandye. Sèlman se Bondye ki konnen. Se li ki mete nou, lè l bezwen nou l ap pran nou ki fè nou la toujou. Rive nou la nou pi mal ke bèt. Yo maltrete nou, vye fatra sal, dlo sal ap pote nou ale. Nou pa ka sipòte timoun ap malad nan men nou, nou pa ka al lopital avèk nou pa gen kòb, n ap mal mouri. Mwen m pa ka sipòte ankò, paske mwen menm sa k ap rive m sou plas la. Men depi aprè m gon timoun malad la m pa ka mennen l lopital. Grangou nan mouda m, touni nan mouda m, rasè nan mouda m. N al pran dlo plaj Jefra, nou fè twalèt nou, nou près nou enfekte menm. Men gade, gade tèt yo men, men gade. Sa se pitit mwen l ye, gade men. Men ni nan lari a y ap mache yo tankou ti bèt, gade. Yo pa, yo pye atè, yo toutouni. E tandiske m kite kay mwen chaje ak tout bagay. Yo debarase kay mwen, yo vòlè tout bagay mwen. Yo mete m nan lari, e fin yo touye pitit la kounye a men m nan lari. Mwen pa ka sipòte ankò. Men kò tout mwen, men ni m toutouni. M pa gen dra, m pa gen kabann, m pa gen anyen ditou. Dlo pou nou jwenn, pou nou bwè, pou nou fè dlo. Yo lave machin. E dlo nan tou la, nan fwad Jefra nou pran nou benyen. Avè l nou benyen timoun yo, avè l nou fè tout bagay. Kò timoun yo gen bouton, yo gen gratèl, nou pa ko jwenn yon moun. Medam sila yo ki t ap reklame jistis pou pwòch yo ki tonbe anba men bandi, repwoche otorite konsène yo, yo di ki pa pase wè yo. Ministè fanm pa pase wè nou menm. Si l te pase wè nou, petèt, nou pa konnen ki sa k nan lide l, sa l ta di pou nou. Men si l te pase wè nou, bon, si yo te pase la, yo te bay nou chak 50 goud menm, nou ta gen yon espwa, nou gen yon moun ki pale avè nou. Nou ta gen yon espwa tou, yon jou n a sòti la. Mwen mande prezidan Jovenel, èske l pa gen sè, èske l pa gen frè, èske l pa gen fanmi nan lari tou? Demen si Dye vle, menm si tout gran nèg yo gran fanm, yo ka pran lari tou, gen tout kalite maladi, maladi ka fout pran yo, l fè yo pati kite kote yo ye a, yo pran lari. Pou prezidan Jovenel pa janm voye je gade nou la, n ap mouri la, y ap ba nou bal, y ap touye nou pou granmesi, san nou pa konn anyen, se gaz y ap vin ba nou nan mouda nou. Jistis! Nan peyi Dayiti jistis pou fanm. Mwen menm m te konn koupe lontan kounya m pa ka koupe. M te konn fè kòmès m pa gen lajan pou m fè kòmès. Yo lage m de men pandje. M pèdi kay mwen ak tout bagay mwen, m pèdi pitit mwen kounya m nan lari a. N ap fè konnen, Lavwadlamerik te antre an kontak ak pòtpawòl gouvènman demisyonè Jean Michel Lapin an mesye Eddy Jackson Alexis ki pa t deside pale sou sijè sa a. Nou te telefone tou minis kondisyon feminin ak dwa fanm nan madam Evelyne Sainvil, telefòn li sone san repons. Masiado Vilmé Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.